Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen pote yon lòt trè bèl videyo pou nou. Nou konnen sa deja, videyo m yo toujou senp. Se pa bagay ki konplike, ok? Nan videyo sa a, n ap wè mwen prepare cheve sa a avèk cheve ke m ap penyen tèt mwen nan moman an, li rele Brazil Root Hair. Mwen fè anpil kwafi ansanm avèk cheve sa a. Mwen trese cheve m ansanm avèk li, mwen mete kwochè, mwen fè perik. So, m ap trese cheve m ansanm avèk li la vrèman kout. Cheve a vrèman kout, li kòmanse fè ti pouse. M ap eseye trese l pou m wè kòman sa ap ye, ok? Jan n ap gade a la, nou wè ke mwen koupe cheve m ap trese an vrèman kout. Epi mwen trese li, mwen pa trese tout kò a, mwen jis trese li prèske bout kote ti cheve a rive an. Epi mwen kite rès pwent lan tou detrese, guys. Alright? So, m ap kite nou swiv videyo a etap pa etap. Anba a tèlman kout, e kamera pa ka moutre nou anba a vrèman vre jan m t pran li, paske li vrèman kout. Malgre li rale li vrèman vre wi, pou ta moutre nou byen, byen, but li pa ka bagay vrèman byen paske li tèlman kout, ok? M panse lè nou rive nan devan nèt lan, n ap kapab wè ke, ok, kòman mwen te trese li etap pa etap. So, please, rete nan videyo a, kontinye avanse, kontinye gade l, konsa ke w ap kapab wè li, and then w ap kapab ban mwen yon kòmantè pou di m, oh yeah, mwen te renmen jan w trese l lan, m pral eseye l, oubyen, oh non, gon, ou te ka fè li mye ke sa, oubyen ou te ka fè li pi byen ke sa, guys, ok? Chak grenn konsèy konte. Chak grenn konsèy enpòtan pou mwen. Alright? Ok. So, mwen trese cheve a, jan m t di an, mwen trese li bout ti cheve m ke m genyen an. Prèske. Mwen trese li yon ti jan pi wo, epi apre sa, mwen mare l pou li pa detrese. Ok, mwen mare li. And then, m ap kontinye etap pa etap konsa jiskaske pou m rive devan nèt lan. Guys, m swete ke si w potko gade videyo ke m te mete semèn pase oubyen kèlke bèl enteresan videyo ke m genyen sou chanèl mwen an, m ap ankouraje w al gade paske w ap jwenn yonn kanmenm ke ou renmen oubyen ki atire atansyon w plis ke sa, ok? Ou pa konnen, oubyen si w se yon moun k ap struggle menm jan ansanm avèk mwen ki pa wè sa pou fè ansanm avèk cheve w, m panse chanèl mwen an definitivman se pou ou. Paske w ap jwenn de nouvo videyo, menm byen ke gen videyo ke m fè, pa egzanp, jan m ap trese cheve m nan la, m kwè m trese cheve m konsa deja, but li pa t osi kout jan ke m ap trese l sèt fwa si an, li te yon ti jan pi long. So, w ap jwenn de videyo ki kapab atire atansyon w, and then ou kapab aprann, ou kapab mete yo an pratik, epi konsa pou avanse, guys, ok? Gentan rive yon bon ti distans la, kòm tankou granmoun yo konn di la, m ap moute mòn nan trè fò, epi n ap wè la tou kòman mwen ap mare pwent lan pou li kapab rete. Anba nou pa t ka wè sa trè byen anba paske akoz li te vrèman kout anba. So nou pa t ka wè li vrèman, ok? Epi m pa pran cheve a twò piti pase sa. M pran li nan yon mezi ki pa twò gwo, ki pa twò piti. Jis pou trese a ka ban mwen yon ti tan. Ok? Dèfwa ou pa konn leve, m pa konnen si se mwen sèlman konsa. E m konn leve, m pa wè sa pou m fè ansanm avèk tèt mwen, epi m jis enpwovize, m di, oh, ok, yeah, let me try it. Let me fè sa, te m eseye sa pou m wè kòman l ap sòti, kòman l ap mache, èske li ap pote yon bon solisyon, èske l ap sòti byen vrèman. Yeah, oubyen dèfwa m konn gade yon videyo, m wè l, m di, oh, yeah, mwen renmen stil sa, wi, but m panse si m te ajoute sa, si l te fè li nan tèl fason, li t ap parèt pi bèl. Mwen jis pran ide a de kote m gade l lan, and then mwen enspire de li, epi m kreye pwòp pa mwen. Ki pa gen anyen ki wrong, menm jan ansanm avèk ou menm k ap gade videyo sa jodi an, ou gen dwa wè li, and then ou pran ide a, ou enspire de li, ke w al fè yon lòt bagay ki diferan, pa w la ka sòti pi bèl, pa w la ka sòti pi long, pa w la ka sòti ke ou jwenn plis moun ki renmen ke pa m nan tou, ok? Li pa gen anyen wrong nan sa, guys. Sitou nou menm ki gen cheve natirèl lan. Lè pou nou penyen se yon pwoblèm, nou tèlman pa wè kòman pou nou penyen cheve an. Sa se objektif ki fè ke m vini ansanm avèk chanèl YouTube sa. M sonje m ap fè cheve m lontan. tout tan moun toujou ap mande mwen, oh, kiyès ki fè cheve w? M di mwen menm, li di m, oh my God, ou konnen sa se yon dènye bagay ou te kapab itilize l pou penyen moun. M pa t janm vle fè l pou m penyen moun. Jiska prezan, m pa janm penyen kòmsi moun pou m di ke yo fòk ou vin penyen pou peye m, sesi sela. Lè m te vle eseye fè l la, mwen wè ke gen moun ki pa vle pran li twò oserye, and then m jis di, ok, you know what? So, m te toujou santi m alèz, m satisfè de sa ke de jan m fè l la, m jis fè l pou tèt mwen, epi that's it. Menm jan an tou, lè m t ap kòmanse, li pa t fasil. Mwen toujou di sa, ke tout sa ke ou vle fè, depi ou gen detèminasyon, and then ou gen pèsistans lakay ou, w ap arive bon ladan li. Lè w t ap kòmanse lan, li gen dwa parèt difisil, paske pa gen anyen ke w ap fèk kòmanse pou l parèt fasil pou ou, ok? Fò w jis pèsiste, fè pratik, fè pratik, fè pratik, konsa w ap kapab rive atenn rèv lan tout fason ke w te konn ap reve a, ok? W ap kapab rive. So, mwen sanse rive devan nèt la, jan n ap gade a, nou ka wè byen kòman mwen trese cheve a. Nou kapab wè byen kòman m trese li nan devan la. Ok? Swete w te enjoy videyo a. Si w rive jiske la, so far, se ke ou gen yon bagay ki atire atansyon w. Please, si w poko abòne, abòne and then make sure ou klike sou ti klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kapab resevwa yon notifikasyon. Chak semèn lè nou poste yon videyo, w ap kapab resevwa yon notifikasyon. Chak fwa lè nou live, w ap kapab resevwa notifikasyon sa yo pou vin enjoy ansanm avèk nou oubyen pou vin gade videyo, pou vin gade yon nouvo enspirasyon, yon nouvo ide. And then ou kapab bay opinyon pa w tou, tout opinyon konte pou mwen paske ou pa ka viv san ke ou pa ka gen yon moun pou di, oh, ok, oh, ide sa bon wi, oh, konsèy sa ban mwen an bon wi, oh, ok, mwen panse ke, ok, si m itilize l tèl fason oubyen m aplike tèl bagay ladan li, li kapab mache pou mwen, guys, ok? So, it's de même pou nou tout. Ok, guys. So far, mwen prèske fini ansanm avèk cheve a. M panse ou gentan gen yon ide de cheve a, de kòman l ap sòti, de kòman l ap ye. So, kòmanse tape nan seksyon kòmantè a, and then mete yon like pou mwen, epi pataje, guys, ok? Nou prèske rive kote nou bezwen rive a la, nou pa lwen. But youn nan bagay m ap poze tèt mwen kesyon talè a la, pandan m ap gade videyo a la, m di mezanmi, poukisa chak kou m ap fè videyo oubyen m ap rekòde, e pa sèlman rekòde non, nenpòt lè m chita ke m gon bagay m ap fè ke m on ti jan fokis sou li, san m pa menm rann kont ti bouch mwen pwenti. Ti bouch mwen pwenti nan videyo a san m pa menm rann kont. Kòmsi like li nòmal, m pa menm pote atansyon ansanm avèk sa. M pa konn kilè m fè li vrèman vre. But m ap swiv la, gen anpil videyo, se videyo a k ap fè m remake ke m genyen sa lakay mwen, m pa t menm konnen se m genyen jan de mani sa lakay mwen, guys. Oh my God, ti bouch mwen pwenti, men longè li. Please, pa pran plezi sou mwen, ok? Se yon mani ke m gen lakay mwen ki nòmal, ok? M pa ka kontwole sa. M pa ka kontwole li nòmal. Ok, men cheve a. Ha? Men cheve a, men ni. Cheve a kout. E li parèt natirèl. Li parèt vrèman bèl. E li pa konplike. So, sa w ap ret tann pou ale eseye yon cheve konsa, guys? Ale eseye li, epi vini ban mwen nouvèl lan. Di m sa nou panse. And then, si nou ta gen yon stil cheve nou ta vle wè nan channel mwen an, ke m ta, pou m ta eseye fè pou nou, nou kapab toujou mete li nan seksyon kòmantè a, and then, mwen menm, si m depi m nan, depi kòmsi, depi l p ap deranje mwen, depi m kapab fè li, m ap fè li pou nou kapab wè kòman l ye. Sa ke nan demen si Dye ve. Lè mwen leve nan demen si Dye ve, mwen fin benyen, epi men cheve a, men cheve a timoun. Cheve a trè kout, mwen jis mete yon bagay ki pou kenbe devan yo rete kouche. E kòman yo rele bagay sa? M pa sonje non. Non, non, m pa sonje non. Oh, anyway, m jis mete li pou kouche cheve a. Nou pral wè jan dèyè a soti, nou wè jan devan ye. Oh my God! Yes, timoun, yes! Gade devan yo, meni, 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 meni. Mwen renmen jan l ye a, li kout. bèl, se kòmsi se cheve w ou te jis boukle pou jis detrese yo. Si devan an pa t gen parèt pil ti très sa yo devan an, nou t ap panse ke se cheve m te jis boukle epi m bagay li, that's it. On ti kwafi konsa ka fè w nenpòt yonn oubyen de semèn, ok? Bye guys, mwen renmen nou anpil, n ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Bye bye!